Kèt mesye, m resi pa ka konprann bagay sa menm. Chak machin m moute, m ap plede vomi menm. Te m eseye rele Ti Boul menm. Alo Ti Boul, sa k ap fèt la menm? Pull up lakay la kounya menm, m bezwen w pou m di w yon pawòl patnè. Antre. Oh, sa k cho menm? Sa k cho, sa k cho? Patnè m, sa k ap fèt la menm? Ou di, on ti dòmi m ap fè la, ou di ou bezwen m menm. Kèt menn, m gon pwoblèm k ap domine m menn. Sa l ye la? Maten an m moute on machin, m wè on ti dam m si tèlman renmen l, m pral pale avè l menn, epi m tonbe vomi nan machin nan menn. M pa ka konprann bagay sa. Ah, sa vle di ou gen mal kamyon? Ah menn, m pa ka konprann bagay. Chak machin m moute yo menn, m ap plede vomi. Pou dat sa ou pa t janm di m sa baz. M gen remèd pou sa wi menn. Se vre menn, di m ni patnè m. Oh, baz, wè lè, tankou w ap moute machin nan. Wi. Avan w moute l, ou moute an dènye a vle di ou niche kawotchou a, hang hang. Konsa baz, 3 fwa. Gon lòt ankò menn. Di m ni patnè m lòt la. M pa kwè w ap fè l. M ap fè l menn paske m bezwen kite bagay sa menn. Ok. Lòt la se ke se tann chofè a fin al twalèt epi lanbe fant mouda l. Oh! 11 points have been reached.